pwofesyonalism. Nesly Manassé, il est vénérable maître de la respectable loge L'Unité des Frères Orients et de Fort Lauderdale aux États-Unis d'Amérique. Il a aussi les titres de grand inspecteur 33e degré Templier Kadosh et député du grand maître Oraou, Ordre des Rites Unis, notre invité ce soir à Blocus. Avec lui, on va analyser le concept de la liberté et dans le mysticisme haïtien. Bonsoir maçonniquement Nesly Manassé. Bienvenue à Blocus, véritable passerelle d'échange, de débat constructif et de proposition. Bonsoir Pierre Richard, bonsoir avèk tout moun k ap swiv nou sou televizyon, telespektatè, telespektatris, e bonswa avèk les internautes, bonswa avèk tout zanmi ki pral branche, ki pral pataje live lan. E nou salye fratènèlman, nou salye fratènèlman tout frè Anoncel Connu, e nou salye tout pèp ayisyen an ke Blocus, k ap swiv Blocus, ki gen anpil moun ki swiv li, paske gen anpil ide ki pral pataje, anpil konesans. Alò, Nesly, n ap raple se premyè patisipasyon nan Blocus. E kiyès ou ye, byen antandi, pou piblik la ka gen yon ide de ou, kiyès Nesly Manassé ye? Mwen se yon, alò, m fèt Latibonit, Petite Rivière de l'Artibonite. Mwen se yon Ayisyen ki viv nan peyi an anpil tan epi ki viv an tè etranje kounye an. E nou evolye nan relasyon entènasyonal e administrasyon. Epi sou plan espirityèl, m se yon moun ki bay vi mwen a la espirityalite. Nou se matènèl, gran prèt Matinis, e men nou espesyalize nou egzakteman kounye a n ap travay sou ORARU, ki se Ordre Haïtien des Rites Unis. Dakò, e si m mande w poukisa w vin nan mond lan, w ap reponn mwen? Nou chak gon misyon nou ni jodi an, pandan ke gen anpil ki ale, pandan ke gen anpil ki ale, gen anpil ki la. Viv lanmò, viv lavi. Dakò, e m wè ke ou genyen diferan, ou rive gravir diferan echelon de la franc-maçonnerie, e tout echèl sa yo, tout, m ta ka di, zepolèt sa yo, ki, kòman yo rive itil ou? Bon, Pierre Richard, plan la spiritualité, se ke ou ka konprann li diferan avèk le christianisme, se ke ou gen yon bagay ou renmen, yon bagay ou vle fè, se ke li genyen des échelons pou ke ou atenn avèk yo, li mande ou des études, li mande ou tan, li mande ou anpil konpreyansyon, anpil sajès, e au fur et à mesure, nou fè sa nou dwe fè, e rete nan dimansyon ke nou dwe rete, epi chita devan yon seri de lòt moun ki plizoumwen avanse, ki plis madre, epi pou yo pase yon egzamen, epi ki se ekri tou e a loral, epi aprè ou yo di w ke si w kalifye, ou kalifye, epi aprè sa yo fè sa gen pou yo fè. Dakò, m pral gade paske gen plizyè tit e m pral wè kisa yo ye youn aprè lòt, byen antandi, e Nesly Manassé. Ann gade pou n wè, e paske nan franmasonri an gen plizyè degre e ladan ni. Pa egzanp, ou menm ki se vénérable maître, sa l ye egzakteman, un vénérable maître? Yon vénérable maître, se ke se yon moun k ap dirije yon atelye. Se menm jan ke ou ta parèt nan yon legliz, nan yon socio club, gen yon moun k ap manage li. Sètadi ke gen yon management. Se ke li genyen chak sèk gen pwòp règleman yo, gen pwòp enstitisyon yo. Vénérab la, li gen yon konsèy ki avèk li e k ap dirije atelye a. Se ke se li menm, se ta pran li nan nivo pou tout moun ka konprann. Se menm jan lè w parèt legliz, ou wè gen yon pastè, gen yon prèt, se toujou menm asanble a, men de diferant kilti, de diferant kilti, de diferant teni, tou sa. Kounye a nou pral gade, ou se enspektè 33 zyèm degre. E m ka gen detay sou sa? Bon, se menm jan avèk ou antre inivèsite, premyè ane, dezyèm ane, twazyèm ane, se tou sa. E pi, se menm sa, se la franmasonri, se yon enstitisyon ki trè elaji, se yon inivèsitè lavi a. Sa vle di tout sa ke ou wè nan lavi a, li egziste anndan la franmasonri. E tout lòt sèk ou wè ki egziste yo tou, yo soti anndan matris franmasonri an, an detay. Donk, an klè, ou rive nan dènye degre a la pratikman. Pa gen lòt nivo ankò nan franmasonri a, piske w nan 33 zyèm degre. Wi, ansyen rit aksepte an, se ke se la ke li rive, se 33 zyèm degre, men gen pwolonjman nan dotre tèm, nan lòt peyi, sa depan kote w ap viv. Nan lòt peyi yo, pwolonjman an kòman l fèt? toujou menm pwosesis lan, se idantifye ou, jistifye ou, epi bay sa ke ou dwe bay, ok, kominikasyon yo, epi montre li, epi sajès ou, tout sa yo, epi pou ke nou kapab avanse, pou ke nou kapab pran yon lòt etap, paske lavi a li menm an èlmenm, dè ke timoun nan parèt sou tè a, li fè yon kri, e si l pa fè l wè doktè a tape l, se ke gen yon rezon pou sa. Tanpliye Kadosh la li menm, sa li ye? Paske m oblije ede piblik lan konprann. Se yon òd. Anpil Ayisyen tande l, anpil Ayisyen konn sa kon Tanpliye Kadosh. Men dans la profondeur, se ke se yon sèk, pou mwen menm, dans ma compréhension, ki se yon lòt òd ke yo entwodui dans la franc-maçonnerie. Dakò. Epi m wè w se depite, m ta ka di du grand maître Horaru. Sa se òd pa w? Wi. Sa se ou k kreye òd sa? Ya. Se Ordre Haïtien des Rites Unis ki kreye 21 jiyè 2017. Se ke mwen menm mwen depite du grand maître ladan ni, epi gen Alan Georges Alan ki se gran mèt ladan. Se yon sèk ke nou eseye mete nan konpreyansyon pa nou, kote mwen menm mwen fè pati omwen 10 sèk mistik. E se vi m, se ke nou entwodui anpil lòt sèk pou nou ka konprann lavi a pi byen, ki fè w konprann plis sajès, ki fè w konprann si w vin la ou gon misyon. E se sa k fè tou, nan òd sa a, nou te bay tèt nou misyon pou ke nou vini e fè de yon mach de priyè silansyez pou ke moun ki te mouri 12 janvye 2010 yo, pou ke nou te yon ti pote de respè a moun sa yo e a fanmi moun sa yo. Men se yon òd ki anglobe an jeneral notre culture. Ok, notre culture, paske Pierre Richard, anpil kote nan mond lan, moun yo aksepte brezilyèn nan, li gon kilti. Ok, tout pèp gen pwòp kilti l. Men nou menm kilti pa nou an, anpil moun epuize de li, epi nou menm yo fè nou pa, yo fè nou, pou m pa di imilye nou, yo fè nou tòtire l, pase l anba pye, fè nou pèdi tout valè ke n ta dwe ye etanke pèp. Epi jounen jodi an, tout moun ap di w kenbe yon bib nan men w, kenbe yon lòt bagay, men san pou otan ke yo pa di w egzakteman kilti li an. Lè pa egzanp, ou pale de vodou, se kilti nou. Men lefèt ke w di vodou Pierre Richard, sa pa vle di w se yon asasen, sa pa vle di w se yon kriminèl. Ou kapab yon vodou epi w se yon prèt, e ou se yon prèt espirityèl di vodou. Nesly Manassé, òd pa w lan e inisyatik pa w lan, kisa k diferansye l pa rapò a lòt òd yo? Èske n gen menm filozofi avèk lòt òd yo? Lè w di lòt òd yo gen anpil. Alò, gen plizyè òd ki kreye. Gen, se tankou m ta vle di w ta ka di gen plizyè legliz, nou pa fonksyone menm jan, nou pa gen menm rityèl, nou pa, men èske l pa konsa? Òd pa w la. Wi, kòm mwen di. Lide prensipal w ap vann nan òd pa w la? Lide prensipal nou se fè n konnen ki moun nou ye, nou se Ayisyen, kote n soti, ki kilti nou, ki koulè drapo nou, kisa, nou se yon pèp ke dè ke Desalin te bay chans avèk chak moun ki te vin nan peyi sa yo depoze pye yo sè ke w lib, e libète sa kisa nou fè avè l? Ok, kisa nou fè avèk libète sa a? E kijan jodi an Pierre Richard nou dwe pwomouvwa egzakteman notre culture haïtienne? Kilti ayisyen an se fè wè l. Nou gon nesans, nou gon kote n soti, nou gon kote ke n prale. E tout tan ke Pierre Richard ou pa konn kilti, tout tan ke ou pa konn istwa w, ou se yon fèy bwa ke yon van ap mennen nan neyan ke ou pa konn kote w ap rete. Dakò. Enben, pou lenstan, nou pral rantre nan de plen fwè nan deba a. E le monde mystique haïtien, si m mande w kanpe l, kòman w ap pwosede pou le faire? Lè w di le monde mystique haïtien. Wi. Premyèman, nou sipoze gen yon sa n ta rele Pierre Richard yon kominikasyon. Kominikasyon, edikasyon dabò, e fòmasyon. Paske gen moun ke li di w a m mistik, m se yon moun espirityèl, epi m se yon kretyen. W ap wè pastè oubyen prèt lan, li plis aksepte kretyen an oubyen yon espirityèl. Se di ke mond pa nou an, kote ke nou gen yon pwòp kilti Pierre Richard, nou vrèman, nou manke edike moun ki ladan l yo pou yo ta konprann kijan l ta dwe ye. Paske gen yon sibdivizyon anndan pwòp kilti nou an, chak moun fè yon branch apati de enterè pa l. Jounen jodi an, li vrèman enpòtan, pandan ke tout mond lan ap avanse, ke nou menm Ayiti, nou plonje nan yon twou, e nan twou ke nou plonje an, n ap fè de, n ap fè de, n ap eseye evoke des choses sans savoir ke ki efè segondè ki pral genyen sou le pèp. Ok, paske gen yon bagay ou kapab konprann, m te swiv yon bagay yon lè gen yon manifestasyon ki pral fèt, epi mesye fè yon boukan dife sou drapo a. Se mank de konesans. E ke jounen jodi an, kisa ki reprezante nou ki fè n konnen ke n se Ayisyen? Se pa drapo wouj e ble a. Se ke ou sipoze konn nati ou, ou sipoze konn tras matènèl ou. Se ke drapo nou an, tout moun konn koulè l deja. Men boukan dife an, ki movèz konsekans li genyen sou tablo a? Non, non, se pa mwen ki fè l, paske pa bliye ke lamaji se lide. Ok, se ke dès que se ide ke w genyen fò w fè l, e sa w fè a se li ou vle ou vle reyisi, se li depann de ou menm. Men tout sa ke nou di, nou konnen ke lanati, tout sa w fè ladan l, pa gen anyen ki pèdi, gen yon kote ke l ale. Se di ke gen tout jodi an w ap gade, gen de pwopo ke mwen menm mwen p ap janm di. Pa egzanp, yon moun rete di konsa ke m kwè gen yon bagay kounye a nan lari a ki di l ap fè san. Eseye fè yon rechèch depi lè ke yo kòmanse di l ap fè san, epi w ap wè egzakteman kisa k ap pase nan peyi Dayiti. Sa vle di ke gen de. L ap fè san, se tankou m ta vle di w, se yon enèji negatif. Negatif. Menm ou rale, menm pou san koule. Paske enèji negatif yo, Pierre Richard, yo menm wotè avè w. E yo plis pase w. Paske fòs negatif la li pwisant anpil. Se ou menm ki pou lite, se ou menm ki pou ap pirifye ou, se ou menm ki pou ap chache konekte avèk pwòp ou menm, se ou menm ki pral aksepte moun ki bò kote w la, pran sa k ap fè w plezi de li an, e sa k p ap fè w plezi an, fè tankou w bliye l, epi aprè kèlke ap sètèn abitid, ou pral di moun nan, ann chanje de tèl sitiyasyon a tèl sitiyasyon. Jounen jodi an, anpil evokasyon fèt, anpil bagay fèt o pwofi d'un, pa o pwofi d'un pèp. Se di ke lè sa kounye a la sa vin pase, nou gen yon pèp ki ajite e ke lè ke nou gen yon tè, se la terre chaude, Haïti c'est la terre noire de la liberté, mais c'est une terre très chaude, se di ke nou sòm dan la matris vibrante et ouverte. E jounen jodi a kisa ke nou ka fè? Se nou tout ansanm ki pou mete men an. E mete men an se pa m pi ansyen, ou twò jèn, ou twò gen twòp foug, men mete men an se yon kesyon de konsyantizasyon. Wè egzakteman ki kote n te ye, kisa n te regle. Jounen jodi a, kisa nou regle jodi a, apre 33 zan? Ok? Dakò, men Nesly e Manassé, lè m ap obsève mond mistik ayisyen an, de lwen byen antandi, e m rive a la konklizyon ke vwasi, m ap mande m èske se pa yon mond ki ekstrèmman divize? M pral eksplike w sous de divizyon yo, e w ap gade yo gen plizyè kwayans nan mond mistik lan, gen ki rozikwisyen, gen franmason, gen ki matinist. W a pral di m si w dakò avè m, yo pa fè menm rityèl, ou wè tout se, m ta ka di rityèl yo, yo nonbre, paske chak moun gon fason yo konprann rityèl pa yo, ki konprann mantra pa yo, yo chak gen metòd de gerizon pa yo, si w pran franmason, li gon fason l ap geri moun nan, li ki gen fyèv lan, si w pran yon oungan li menm li gen fason pa l, si w gade ekspedisyon yo, yo pa gen menm jan, yo enèji yo rele yo, yo gen plizyè non, e m ta ka di fòm denèji yo, yo gen plizyè non, pa egzanp franmason li menm m pa konn nan kisa n kwè, vodouyizan li menm li kwè nan danbala, li kwè nan sesi. Èske sa yo se pa de zapwòch si m fè yo pou m ta di ke ojodwi le mond mistik ayisyen li divize kèlke pa nan sa m ta rele pratik menm mistik yo, pratik menm e m ta ka di majik yo? Pierre Charles, m ap di yon bagay. Pa egzanp, lè w di ke franmason trete yon moun yon jan. Dan la franmasonri, nòb enstitisyon sa a, pa gen yon kote ladann ke yo aprann moun fè tretman. Ok? Nou kapab fè sa n ta rele yon sekretism etanke Ayisyen. Moun nan di ok, kòm nou konnen ke gen konesans sou fèy yo, e ke moun nan gen konesans apati de fèy yo, epi li di ok, m ap mikse yon bagay avèk yon lòt. Men m p ap dakò pou moun di m ke la franmasonri kòmsi fòme yon moun pou al fè tretman, oubyen la franmasonri fòme yon moun pou al dis, pou al dat. La franmasonri se la pli nòb enstitisyon ki egziste. E vodou bòkò a tankou jodi an, ki fè yon priyè, ki fè, ki gen pwòp rityèl li, prèt lan gen pwòp rityèl li, e pastè an tou li gen pwòp rityèl li tou. Rityèl lan, piga moun yo konprann lè w di rityèl se lamaji. Se ke se yon fason ke se yon kilt ou genyen. Pa egzanp, moun nan di m pral nan kilt 7 è a, m pral nan kilt 8 è a. Sa vle di ke se yon fason ke nou menm nou rele l rityèl, nou di ke se yon fason ke moun nan li genyen, li selebre mès li, li selebre sa ke l ap selebre a nan legliz li avèk pwòp fidèl li. Ongan li fè, tankou jan w di, ekspedisyon ni, li gen de bagay li achte, li di dat, se apati de konpreyansyon pa li, apati de tèl espri ke li konnen ki se yon espri vanjans, ki se yon espri gèrye, ki se yon espri ki cho, epi li di ke m ap sèvi avèk espri sa pou fè tèl bagay, paske nenpòt espri pa vrèman antre nan liy pou l fè nenpòt ki bagay. Chak espri rete nan nivo pa l. Men nan franmasonri an, ki enèji nou plis mize sou yo? Enèji franmasonik lan se nou menm pèsonèlman. Se travay pwòp tèt nou e konnen tèt nou e fè ke de ou menm, de fòs enteryè ou avèk enèji kò ou, paske pa bliye, Ogmandino di w ke vous êtes le plus grand miracle du monde. Votre cerveau pèse 1 kilo 35. Aucune machine pa ka konpare avèk evolisyon lòm, avèk kapasite lòm. Ok? Jodi an ke nou chaje de zenèji. Pa egzanp, lè w pran Ivanov. Ivanov se yon moun ki te pratike la maji transandantal. Sètadi ke ou ka, ou menm avèk kò ou, dè ke w konn metriz kò a, dè ke w konn kijan kò a kominike avèk ou menm, kijan ou menm ou pral travay de zenèji sa yo pou ke ou rive la ou di ok, m vle moun ki devan m nan vire pou m wè vizaj li. Ok? Ou ka des inspirations très profondes, epi ou konnen chakra yo ki kote yo plase, e ou konnen egzakteman de mo ki mache avèk chakra yo, epi ke ou di l, men pandansetan fòk ou moun ki pur. Lè m di pur, au fur et à mesure, nou se lòm, an panse, ou gentan peche, ou gentan sal, men nou konnen ke lefè ke estrateji, fòs enteryè la, se pi gwo fòs ki egziste nan lòm, men domaj, nou entèprete l mal. Se sa k fè ke lò ke ou se yon moun espirityèl, ou pa di twòp bagay negatif, ou pa fè moun pwomès, epi tou ou pa evolye dan de chan kote ke gen de reyon negatif, negatif k ap pwomilge. Ou di ke enèji yo se nan nou menm yo ye. Se ou menm. Tout fòs la se ou menm. Ok, men m konnen anpil franmason gen kontak avèk akanj yo. Akanj yo, e poukisa nou oblije gen kontak avèk yo? M konnen gen anpil nan franmason yo k ap entèpele espri du matin au soir. Non, se pa franmason, moun ap fè afè pa l. Pa egzanp, priye avèk les archanges, lòske w ap priye, se yon fason ke ou motive, ou di ke m ap priye yon moun ke m pa janm wè yon jou. Sa vle di fòk gen lafwa. Lè ke moun nan di w li fè des invocations des esprits, li desann, se denmon. Sa ke sa moun nan, li pa, li ka mason, li antre nan lòt bagay, men li pa sou, li pa sèvi avèk les sefirot yo vrèman. Li pa sèvi avèk sa ke yo ba li, sa ke li ki sou chimen l. Pa bliye Pierre Richard n ap viv nan yon mond kote ke tout mond lan ap kouri dèyè lajan. E lefè ke tout moun lan ap kouri dèyè lajan, ou vin rann kont ke moun nan pa gen tan pou l di nan, pou l priye vrèman. Li sèlman rive yon kote la ou di l ok, pa egzanp, si ke moun nan di w, a m gon tèt fè mal, ou di l ok, mete pye w atè, fè kontak kò a avèk la matris. A, li di a mi sa ap di m la. Ok, epi si w rale yon mouchwa wouj la, w jete yon kout kleren, ok, li santi l plis konfòtab, sa se sa l ap chache. Men gen moun, se pa sa l ap chache. Men m pa vle frè yo ki sanse nan lòt syèk, ki nan lòt dimansyon, pran la franmasonri epi y ap sali, paske mwen menm se youn nan moun ki an gè kont yon seri de frè k ap fè sa yo. Paske la franmasonri, Pè Richard, se yon enstitisyon ki nòb, ki glas. Se yon enstitisyon ki vrèman, se trè domaj jounen jodi a nou gen tout moun mason. Se trè domaj. Èske gen kèk bagay ki kache, ki sekrè nan la franmasonri ke moun pa konnen? Petèt yo toujou di fò ta inisye pou konnen. Bon, si w pa al lekòl, èske w ap konn li? M pa kwè si w pa al lekòl, ou p ap konn li. Se ke se ou antre lekòl, lè w fè timoun nan fèk fèt, li kòmanse ap fè ti desen sou. Gen de lè timoun al lekòl la, se desen l al fè dòmi l al dòmi, jiskaske li vin gen konsyans, li kòmanse ap li, li kòmanse ap ekri. Se menm jan ke lafranmasonri, kòm mwen di w, se yon inivèsitè, e yon inivèsitè lavi a. Paske tout lòt sèk ki egziste, mwen, Nesly Manassé, ke m di, tout soti anndan lafranmasonri an. Men li pral depann de konpreyansyon w, jan w konprann li. Paske lafranmasonri an pou mwen menm, se yon anklè, lafranmasonri an se ta premyè sèk ki egziste? M pa di se premye sèk ki egziste. An 7017, 1717 alò, e sèke gen anpil lòt bagay ki te egziste avan. Men, m ap di yon bagay ki fò. Lafranmasonri petèt te la avan ke m te dekouvri l. Ok? Sètadi ke gen yon seri de bagay, nou menm nou konprann yon lòt jan, paske nou pran de fòmasyon, nou al lekòl pou sa, yo fòme nou, epi ou menm tou, ofiramezi ke w ap li, w ap fè de rechèch, ou fini pa konprann a pwòp ide pa w, epi w poze kesyon. Avèk kiyès? Moun ki te parenn w lan, epi li menm espirityèlman li ede w, e ou menm tou ap fè ide w travay. E lè ke w rive, ou pral rann kont ke gen anpil manti deyò a. E lè ke w saj, ou pa ka oblije ap devwale mansonj. Men kòm kounye a nou sanse a lè de la libète e la lè de la verite, la lè de la grande lumière blanche, gen bagay Pierre Richard sou di l la a, gen nèg ki pral imedyatman k al frape dèyè w pou l fè w viktim paske ou devwale l, paske se yon ekip blofè yo ye. Nan mond kosmik lan, kiyès selon ou menm ou konsidere kòm premye mistik, premye, le premier et le dernier des mystiques? Le Christ et l'homme l'initié, le plus grand initié pou nou menm se Jesus Sananda. Ok, le plus grand initié se Jesus Sananda. E nou menm lè n ap priye, nou di ke grand architecte de l'univers. Paske lè w gade, lè w ap gade linivè, ou wè se yon achitèk sèlman ki pou fè sa a. E nou adopte l, se le grand architecte de l'univers. Nou priye l, nou adore l. Non, nou pa adore, nou priye. Mwen menm, si kounye a w pale de adore, m ap di w ke etanke yon matènèl, mwen venere espri feminen yo. Paske mwen di w m fè anpil lòt sèk, mwen entwodui m nan anpil lòt sèk tou. Mwen venere espri feminen yo. Men nou pa adore, nou venere. Espri feminen yo nou venere yo, yo gen non? Kiyès yo ye? Ke w venere yo? Bon, li depann paske pa bliye, m leve nan yon relijyon ki se legliz katolik, ke m respekte. E yo pale de la Vyèj, manman de Jezi, yo pale de Mari Madlèn, yo pale de X, yo pale de Y. Menm jan ke Ayisyen aktyèlman kounye a la, plis priye lèzespri enpòte, pa egzanp, yo pale de Izis, e pandansetan yo pè pale de Dantò. Yo pale de Chowa, yo pè pale de Dantò. Ok, paske poukisa si pale de Dantò lan, y ap di a, nèg sa se bòkò li ye. Men pandansetan nou leve nan kilti nou an ki di ke Èzili Dantò se la mètrès ki gade nou. Se menm jan pa egzanp nou kapab di ipokrizi an, lè yo di Perpétuel Secours te geri lalèp, ok, legliz di w Perpétuel Secours, men vodouyizan li di w Èzili Dantò. Men espri enpòte yo e avèk espri pa nou yo, kiyès ou panse ki bay plis rezilta? Rezilta sou ki plan? Sou teren an, nan plan an, teren aksyon an. Non, espri, kiyès ki plis efikas, ki pi pwisan? Pa egzanp, si yon nèg ou rele, ou di bon m pral priye Izis. Pou m gon bagay m ap fè, m gon nevèn, epi men fò m fòk se Izis ki pou ede m. Oubyen yon lòt menm li apiye sou Dantò. Kiyès ou wè k ka bay plis? Se ki dimansyon? Paske Lavyèj la, li gen, ou ka, li ka, ou pa gen Vyèj Mari, genyen Vyèj Altagras, genyen Notre Dame de Mont Carmel, Notre Dame d'Assomption, Notre Dame d'Ascension, sa di chak gon dimansyon. Men lè ke ou menm ou desann nan nivo ke ou bezwen nan, ou pale d'Izis, ou konn sa w ap fè a, se pa yon moun k ap kopye, ki gon metriz de sa w ap fè a. Lè w di Izis, ou konn ki dimansyon ke ou vle rive. E ou konn nan ki dimansyon ke li ye. Paske chak dimansyon ke li ye an, li gen yon non ki apwopriye avèk pa w la ki isit. Paske mwen menm m ap di w sensèman, Pierre Richard, sou planèt tè la, m respekte Ejip anpil, men an Ayiti, se latè chod, la matris chod, malerezman reste ankò ouverte, men se tè ki gen plis enèji pozitiv lan, men yo fè nou divize depi nan kreyasyon nou, nan lè n ap pran libète nou, yo di n ke depi nan Ginen nèg rayi nèg. Paske yo pa kite w fè inyon an vre. Yo ba w yon boukliye pou ap pare kou, yo pa remet nan men w epe pou defann tèt ou a. Se sa k fè ke mwen menm, m wè ke se pi gwo mal yo ka fè yon peyi lè yo pran yon moun kale chèf peyi sa a kòm prezidan ki n'a okenn konesans sou sa n ka rele notre culture haïtienne. Se trè pi gwo mal paske tout sa w di li vin parèt yon moun se yon kòmsi ki pa konprann anyen, se yon inyoran, w konprann, li pa konprann anyen, li just ap panse pou li, l ap panse pou fanmi l, l ap panse pou klan l, men le pays tout entier. Si w pèmèt mwen, m kapab di w nou rive nan yon moman kote ke jounen jodi an, nou gen pou n fè yon men nan men. E jounen jodi an, si ke gen yon moun ki gen konesans, e pou ke nou soti nan trivyalite sa ke nou ye an, se ke il fo ke gen yon moun ki pran resous pou di ministè de la culture et ministè des cultes met ansanm pou ke yo chache konnen enèji peyi sa a kòman ke l ye. Paske enèji peyi sa a jounen jodi a la anpil moun antre ladan l, yo fè sa yo vle, etranje antre ladan l fè sa yo vle, e moun ki antre ladan l yo, ki fè sa yo vle yo se o pwofi de yo menm, epi yo vire do yo ale. Èske espri ou pale yo ki sòti lòt bò yo epi ki vin melanje a pa nou e yo pa youn nan sous de nos divisions? Non, espri pa sòti lòt bò vin melanje a pa w. Se ke se nou menm ki manman n twò lèd, nou pè prezante zanmi n manman n. Epi nou vle achte yon lòt moun pou manman n. Wi, men sa n achte yo. Olye ke, non, non, olye ke nou pran konsyans pou n gade, men gade pye manman nou, benyen manman nou, pran swen manman nou, nou prefere achte youn ki pi bèl, cheve long, epi pou n di ke se manman n. E poutan sa ki pli senp, se ke se konsyans. Jounen jodi an, pale non de 3 lakou de Gonayiv yo, lè w rive ladan li, pa, lè w antre ladan li tanke ou menm pa gen pyès vibrasyon vrèman vre. Èske w konprann? Pandansetan se lakou ke nou ta dwe respekte. Mwen menm antanke Ayisyen m pa janm met pye m nan Panteyon Nasyonal. Paske se fòlklò mesye ap fè. Men kounye a pou ke sa fèt, il faut que depuis à la base de notre, nan konstitisyon nou an, yo di ke nou rekonèt le vodou, men nan sans pwòp la Pierre Richard. Anseye l lekòl menm jan sèten kote an Afrik fè l, E lè ke n rive kounye a, nou konn egzakteman gen de egzamen moun nan, timoun nan pral pase, e li gen de kesyon, 25 konbyen kesyon li pral reponn sou sa, pou l konprann egzakteman. Poutèt kisa jounen jodi a yo chanje drapo l lan, poutèt kisa tout moun ap mande pou yo chanje konstitisyon, pa gon kote konstitisyon ap chanje a, yo pale de chanje drapo nwa e wouj lan. Se kounye a yo pral di w wi nwa se lanmò, wouj se san. Se fo e achi fo e ipokrit yo konn se manti ke y ap bay. Se ke se nou jodi an ki pou konnen pou n di ke an nou ini tèt nou. An nou mete tèt nou ansanm. Paske se tankou jan w di l lan, peyi an divize sou tout plan, Pierre Richard. E toutotan ke mistikman nou pa ko fè sa pou n fè a, nou fèk kare nan pwoblèm. Kisa pou n fè? Paske konsèy ke m te ka kòmsi bay. Ou se yon venerab mèt, kisa pou n fè? Konsèy ke m te ka kòmsi bay etanke yon espirityalist, se ke il fo ke chèf deta yo konn ak kiyès pou yo chita. Pou yo di, ann bay peyi a yon chans, ann pati avèk kilti nou an. Tankou jounen jodi a la, nou gen yon enèji ki devlope nan Pòtoprens. Kite Pòtoprens, enèji sa a gen yon sektè ki evoke l dan le nò. E sa k dan le nò lan, yo evoke l bò isit, epi yo ba l, yo ofri l an libasyon, an olokos dè choz ki nou pa ka oze di. Epi, jounen jodi a, nou vin nan tou, nou vin nan katchaboumbe ke nou ye la jodi a. E tout katchaboumbe sa yo, w ap rann kont, pa egzanp, si nou kapab pran yon egzanp fasil, nèg la pral nan eleksyon, epi li manyen tout branch pou l genyen. Men lè l fini, li pa sonje sa l te fè yo, kisa pou l al fè apre pou l remedye a la trankilite. Li just fini, epi li antre nan palè l, li fini. Epi gen yon pèp ki ajite deja, e tout sa yo nan lari an y ap ye. Pierre Richard, gen de pafwa konn wè bagay ap fèt nan lari an. Ou wè se moun k ap fè l, men se de zantite wi ki anime moun yo pou fè l. Ok, se sa k fè ke mwen toujou di ke menm nan Labib la li di l, pèp la ap mouri paske l pa gen konesans, men yo pa vle ba nou tan tou pou n konprann ke nou se yon gran pèp etanke pèp ayisyen. Dakò, men espri sa yo, se de espri pur ou enpur yo ye? Èske gen espri pur, èske gen espri enpur? Se ide w, se mantal ou. Se ou k pral fè sa pou di l, monchè m ap fè w fè agoch, m ap fè w fè adwat. Prenons pa egzanp, ou kapab di w ap priye, bon nou pran yon bagay si senp, ou di Notre Père jan w konnen l nan, epi ou di Je vous salue jan w konnen l nan. Men si ke ou di l nan movèz entansyon, pa bliye, espri negatif la li plis ke ou, l ap avanse wi, e w ap wè pou w reyisi, e w ap panse se pandan ke t ap di Je vous salue a ki fè l mache, se pa vre. Espri negatif la li pran plezi pou l detwi, li pran plezi pou l gaspiye yon seri de moun, mete dife nan lari an, boule machin, li pran plezi nan sa. Li ri, li souri, men pou rive, Pierre Richard, avèk yon, pou pirifye kò w ou menm sèlman, se yon rityèl ki long anpil. Ok, e m pa bezwen di w pou ke lè w ap lapriyè, poutèt kisa nou priye avèk ansan, se pou fasilite nou yon kominikasyon avèk lewo. E lewo an li gen yon lòt chèf ki pou sèvi entèmedyè antre nou menm ki sou nan dife a, ki nan tè sal lan, ki avèk laspi, le mèt. E se lè sa a kounye a la, ou fin priye, kòman priyè w la egzose, moun ke ou te mande priyè pou ou an, oubyen ou t ap priye avè l lan, e antite an, li gen pou l al chita avèk gwo chèf yo ke l bay nouvèl lan, ki pral chita kote yo ye nan monn pa yo a pou yo di ke sa ke w mande an, èske si yo ba ou l, ou ka jere l? Èske kounye a si w fòse pou fè l, yo ba ou l? Menm jan nou di nan pwovèb kreyòl nou an, lè timoun mande kalalou cho ba li l nan pla men. Se sa k fè ke mwen menm m ap pran kouraj pou m di sa jounen jodi a, gen yon pakèt blofè nan lari a k ap di yo ka 6, k ap di yo ka yo fè kabalistik, ki se fo. Pa gen yon Ayisyen ki ka montre m ki kote ki gen yon legliz jwif ann Ayiti. Ou ka ka 6, ou ka envoke de jan de demon ke anpil moun konn non yo, epi pou fè sa w gen pou fè. Men lè w fin fè l, kote w fin fè l la, nan lye w fin fè l la, kisa w fè? Lè w fin fè l, ou gen lòt bagay pou fè? Of course, yes. Kisa w dwe fè lè w fin fè l? Tout, nenpòt kote ou fè yon bagay, Pierre Richard. Bon, Pierre Richard, onètman, pa gen pèsonn nou ka kenbe yon antite sou latè plis ke, kòmsi ou ta envoke plis ke 2 minit ou pa plis ke 3 non. Ou te la evoke yon espri l fè inèdtan avè l. Ki bon. Ah, sa pa egziste? Folklò. Folklò, ok. Folklò. Se minimòm 1 minit ou 2 minit pou fè. Si toutfwa vre, w ap travay avèk zantite, paske se de zèt siperyè vizib e enkoni ke yo ye. Paske tè a pa pwòp pou yo desann, Pierre Richard. Tè a pa pwòp e tè a pa ko prèt pou pwòp pou yo desann. Sa vle di ke si w fè l vre, omwen dapre rechèch, etid m fè, pa plis ke 2 minit, 3 minit. Paske se yon siperyè vizib e enkoni, deja vibrasyon l sèlman, ke ou menm ki bagay la ou pa ka kenbe l. Se di ke mwen menm gen anpil jwif nou an kontak avèk yo nan Florida. Se. So, yo priye, yo rantre nan yon seri de bagay, yo fè yon seri de bagay, ke se kilti yo, se, men nou menm lè n ap enplante, n ap kopye, nou kopye mal. Paske Ayisyen an plis kwè nan fè show off, paske se nan show off la kòb la vin jwenn li. Paske gen moun la, si w ap di l, a, m ap fè yon meditasyon lakay mwen kote ke ou pral aprann konnen vibrasyon kò w, ou pral aprann konn tèt ou. W ap jwenn de twa moun ki vini. Men si w di ke, a, m pral fè mistik la kote ke nou pral rele Ogou Feray. Epi ou envite konbyen moun, w ap sezi wè telefòn ou friz a moun. Ok, w ap gen konjesyon dapèl paske yo bezwen wè teyat la, yo bezwen wè fim nan. Men pandan se tan, Pierre Richard, ou pa ka fè anyen si tout fwa ke ou pa chache konnen fòs enteryè ou a. Dakò. E Lesly e Manassé, kòman w travay menm Ozetazini? Pa egzanp, ou Fort Lauderdale, ou gen lòj pa w, e kòman w travay menm? Wi, nou gen. Paske gen moun ki malad, yo pral fè plizyè demann, gen moun gen dwa di w, m bezwen tèl bagay, ou konnen trè trè byen sa m vle di. Ya, m konprann sa w vle di a. Ki, kòman w fè travay sa yo? Non, nou menm. Kòm franmason ou menm. Non, mwen menm, premyèman, yon moun kapab di w, ou kapab ede moun nan. Pa egzanp, pifò bagay yon moun kapab mande Pierre Richard, premye bagay m toujou di w, se pirifye tèt ou dabò. Non, men fò l konnen, fò l gen yon gid espirityèl. Wi, se sa m di w, pirifye tèt ou dabò. Se yon senp mo, Ok, ban m yon ti bagay. Ban m yon ti bagay. Pa egzanp, ann nou pran anpil bagay nou itilize nan kwizin, sèl. Se youn nan pi gwo eleman, youn nan gwo eleman ki tou, ou pa bezwen gen anyen pou di sou li non. Ki ka ede w lè w ap benyen ou mete yon ti sèl nan dlo a. Ok, ou santi ke ou tou se yon moun ki ajite anpil, ou bouyi bazilik, se yon trankilizan. Ok, ou bwè li. Pandan se tan ou pral di yon pastè di w pa bwè bazilik, ak kèl rapò? Kisa sa deranje? Se lanati ki kreye, se lanati li vini. Ok? Se di ke bazilik lan se yon fèy mistik? Se yon fèy ki chaje, ki chaje vèti ladan l. Èske w konprann? Se pa li menm sèlman, se tout sa ki egziste li gen de vèti ladan li. Si ke l pa bon pou sa, l bon pou yon lòt. Men li sèlman mande yon konesans pou genyen pou pratike l. Sa vle di ke moun nan ka rele m di, a monchè, tout sa m fè pa bon. Ok, men premye bagay ou di moun nan, se kijan w ap viv ou menm? Se sa, Pierre Richard. Se kijan w ap viv ou menm. Gen de vi w ap mennen, Pierre Richard, m p ap ba w manti, bagay p ap bon pou ou. Se, e pa bliye ke w vin nan peyi etranje kote ou sipoze respekte tout moun, chwa l fè a, ou pa gen dwa di l li bon, l pa bon. Men lè ke moun nan vin li di w tèl bagay, ou di, a bon, ki vi w ap mennen ou menm pèsonèlman? Èske kò a, lespri a, kò a reseptif avèk sa ke w ap mande a? Ok, se ke ou ka yon kote pa egzanp, ou ki asasen. Nèg sa se de krim sèlman yo pale. Di m ki vibrasyon ke ou genyen. Lè w rive lakay ou, ou pa ka menm ka, ou pa menm kouri ka antre lakay ou pou al salye pitit ou. Fò w gentan konnen pou antre kote pou w lave men ou, epi kounye a pou w antre pou benyen, pou konn kijan pou fè de mantra pandan ke w ap benyen an. Ok, epi kounye a ou genyen de lòt ti akseswa ke w ka itilize sou kò a pou ke ou genyen de pirifikasyon. Paske tout priyè yon moun ap priye, Ou toujou sipoze kòm anvan ke w priye, ou itilize lwil. M pa bezwen konn ki lwil li ye, lwil sent. Ou itilize yon lwil beni, ke mwen menm mwen itilize yon lwil ki egzòsize, etanke tanpliye kadosh. Epi ke m fè chakra yo, epi m pran ti tan, e m itilize ansan anpil, e chak ansan gen itilite pa yo. Dakò, n ap gade nan pirifikasyon an, gen plizyè fòmil, gen plizyè metòd de pirifikasyon. Ou ka pran sèl la, ou mete l nan dlo an, sa se yon pirifikasyon men ki gen dwa pa ba w rezilta a pwoblèm ke w genyen an, ki ka mande pou w ajoute lòt bagay aprè sèl la. Se si, Èske se pa sa? Se si e sèten. Men m ap di w avèk lafwa ou ka fè wòch la deplase nan montay nan, e avèk lafwa ou ka rive sou montay nan mantalman. E ou deplase montay la mantalman e ou remete l nan plas li ankò mantalman. Enben, n ap kontinye a deba a. Nou pral gade lòt aspè e nan deba n ap fè la. Konesans masonik yo e mistik yo, yo anpil. Men mwen menm sa m ka gade lè m ap fè yon etid panoramik, m wè ke se konesans, m pa konnen non, selon tout analiz, selon tout vrèsanblans, m pa wè non yo rive e m ta ka di ede chanje lemond. M pa konnen m wè mond lan plis ap prale decrescendo. A la deriv. M pa konnen, a la deriv. Sa k fè konesans yo la, tout konesans yo, men nou wè se yon mond k ap depafini, k ap pereklite. Tout konesans yo la, mond lan prale vrèman vre an jeneral. Oubyen, m ta, ekskize m, m ta ka envèse l tou. Èske konesans sa yo deranje le bon fonctionnement de l'humanité? Èske se konesans sa yo ki pèmèt nou kote n ye la jodi a? An rezime, movèz pratik deranje mond lan. Paske pa bliye eleman yo la, nou genyen, tout moun konn eleman yo, air, eau, terre, feu, e de l'éther ki senkyèm eleman an. Sa vle di ke lè ke ou polye lanati, pa egzanp, m pa bezwen dlo a m ouvè l, m deranje lanati. Paske gen yon moun ki bezwen dlo yon lòt kote ki p ap jwenn li. Oubyen li p ap jwenn li an kantite ke li ta vle jwenn li an. Mwen fini manje yon bagay, m jete l nan mitan lari an. Ok, eleman yo ap gade, y ap obsève tout sa yo. So, kounye a, lè ke w vin rive, w ap medite, ou vin pa ka medite nenpòt ki kote, paske lè lan vin polye. Ok, lè lan vin polye, donk fè twòp bagay, donk sal eleman yo. Kounye a la, kounye a la, yon moun oblije ap mete, di, a bon, monchè, m ap mete plis enèji, ou depanse plis enèji de kò a. Paske tout enèji se kò a ki emèt yo. Men kounye a, pandan ke li emèt, men ou pral kapte tou. Men gen de rityèl, gen de priyè, gen de mantra, tankou jan ke w di. Ok, men pandan pa egzanp, an nou di nan vodou nou, nou pa gen mantra. Wi, nou gen mantra. Li pral depann de kiyès ki fòme w, kiyès ki edike w. Tounen jodi a, nou gen yon vodou kote chak moun di w, m se wa, lòt la di w, m se ati a. Sa vle di ke pandan se tan nou tout se Ayisyen, nou te ka chita sou menm tab la. Epi nou chita, nou mete pwoblèm yo. Nou di, an nou fè tèl bagay. Jounen jodi a, m pa wè le vodou, legliz te fè yon mach kote ke yo pale de moun ki te mouri 12 janvye yo pou le respè moun sa yo. Paske jounen jodi a, Pierre Richard, si m pa mouri, m te la, m la jodi a, se ke fò m di mèsi. E mèsi an, kijan m kapab di l? Se fè yon bagay de fason pa m. M anonse leta a, epi m fè li, m di o respè de moun ki te mouri 12 janvye, paske m te ka ladan l. Se ke nou gen yon misyon. Mond lan jounen jodi a li prale. M te di yon bagay o kòmansman, tout mond lan fokis kounye a Pierre Richard sou lajan. Ok, se lajan tout moun ap chache. Ou pa gen tan pou pale a pitit ou, ou pa gen tan pou pale avèk madanm ou. Yon bon fanmi, ou ta sipoze gen yon kominikasyon avèk madanm ou chak dènye dimanch nan mwa a. Kisa k te pase, kisa w pa t renmen, kisa nou dwe chanje, ok, e timoun nan kisa m te fè w pa t dakò. Tout sa yo se edikasyon e fòmasyon ki pou fè moun sa demen si Dye ve, ki gon prensip lè ke l pral nan kilti li an. Li konn maten an se pou l jete dlo, li konnen ok kijan pou l fè l, li gon kòman pou l fè l. Li konn maten se pou li frape pòt li anvan l soti, anvan l frape pòt li anvan l antre. Li konn se kòman pou l fè l. Se ke se konn kijan pou entèprete e entèprete dans la bonne manière. D'accord. Et que pensez-vous des gens qui s'enrichissent au nom de la franc-maçonnerie? E wè tout bagay moun ap fè se pakèt lajan. E m ta ka di au nom même du principe mystique, tout bagay moun ap fè depi se mistik l ap fè, li bezwen fè lajan ladan l. Sa w panse de moun sa yo? C'est que tout sa w fè au nom de la franc-maçonnerie, li gen yon kesyon li menm pou l sou. Prenez par exemple, m konnen gen moun ki di sa, sa w ki di a gen moun ki fè l, men m kapab di yon bagay. Pa egzanp, moun nan ka mande w pou ede li nan yon bagay epi ou vle ede moun nan vrèman vre. Mwen menm pèsonèlman, m pa, premyeman, m pa ede tout moun, sa depan de jan w vini an, sa depan de sa ke w mande a. Ok, men si ke pa egzanp m santi ke gon kote ou pral gaspiye kò w, mwen di w fèt atansyon, si w vle ou ka swiv sa, ou ka swiv sa, ou ka swiv sa. E premye bagay mwen mande w, Bib lan fòk ou ka entèprete l byen. Men moun ki sanrichi de sa kòmsi ki di w se la franmasonri. Paske pa bliye jounen jodi anpil moun pran daso sou la franmasonri Pierre Richard. Anpil moun pran daso sou la franmasonri e nou gen anpil ti kay tou jounen jodi a ki transfòme an lòj. Sa vle di ke nenpòt ti kote moun nan ye li di w ke l fè lòj epi l tonbe bay moun, bay moun, li di ke l bay moun grad. Men kounye a ki kote moun sa prale aprè? Yon moun kapab rele m li di nenpòt ki bagay, li mande m yon sèvis. Pierre Richard m pral gade egzakteman kisa l ye, kòman l ka ye, kijan w ka ede moun nan. Paske yo di w sa. Ki kote w ka ede moun nan e ki kote w ap refize moun nan? W ap refize moun nan. Ban m detay. Non, ou ka ede moun nan, moun nan ka rele w li di ok. Pa egzanp, moun nan fè yon demann. Li fè yon demann, li di ok. Ou di bon, demann sa m twouve ke li, m ap aksepte l. Ban m detay, ban m yon egzanp. E ou fè m yon demann la, kòm franmason, kòm venerable maître, m p ap dakò l. Ban m pale klè. Ok, pa egzanp, moun nan ka rele w la, li di w monchè, m gen papa pitit mwen ki te bat mwen, ki te fè tèl bagay, sesi sela, m vle fè misye yon leson. Ou p ap jwenn mwen nan nivo sa a. Ok? Si kounye a ou di m ke papa pitit ou kite w avèk yon timoun, w ap soufri avèk li, e misye ap fè lajan, misye gen mwayen, li pa okipe w, l al dis, l al dat, m ap di w ke nan Bib la, nou pral priye sou sa, paske gen kote nan Bib la, ou ka ini sa. Dakò, si w gen yon lougawou lakay mwen, m bezwen kase zèl li, m jwenn avè w, ou p ap ka ede, ou p ap ka ede yon moun si moun nan di w pou ede l nan sans sa? Dè ke m nan espas la, lougawou a pèdi pwisans li. Sèl, tou senpleman sa. Dè ke m la, l pèdi pwisans li. Non, san w pa fè okenn rityèl, anyen. Non, non, dè ke m la, je suis donc qui je suis. Ok? Dè ke m la, lougawou a pèdi pwisans li. Dè ke m la, gon seri bagay ki pa gen dwa pase e ki p ap pase. Ok? Sa vle di ke kounye a moun nan li menm ki gen lougawou an, pafwa l konn di wi lougawou an sou tèl tòl lakay li, pafwa lougawou konn anndan kay li. Ok? Se konnen pou konnen kisa ke l ye. Epi, Ayisyen gen anpil mwayen, pa egzanp, gen Ayisyen ki konn pran ti zonyen si li kwaze bwa pen ladan l. Ok, petèt kounye a lougawou yo vin fò tou. Paske moun k ap fè mal yo, yo vin fò tou, yo update tèt yo tou. Se sa k fè ke mwen, mwen di ke. Kounye a, lè w kwaze e bwa pen an li menm, li gen konesans pa l pou l. Non, se yon bagay natirèl pou nou just fè. L ap pase. Wi, ya, se yon bagay natirèl. L ap evite l. Paske, ya, paske tout moun pwovens konnen, pa egzanp, moun ap bagay, yo di lougawou nan zòn nan, paran pran yon zonyen si l boukannen l. Epi li pran bwa pen l kwaze ladan l epi l mete l kwoke nan kay la oubyen l mete l yon kote nan kwen an. Se sa tout moun konn fè l. yon Ayisyen konn sa. Non, sa se sa. Se sa. Natirèl. Prepare l ap prepare l natirèlman. Natirèlman. Men lougawou a li menm ki konnen w ka prepare sa, li gen kou pa l tou. Wi, men se sa m di w. Li gen kou pa li, gen lòt bagay kounye a w pral fè pou lougawou ret trankil. Paske mwen menm m ap di w se sèl enèji negatif m pa bay chans kòmsi sou timoun. Paske lè m di m pa bay chans, paske tout mwayen posib yo. Lougawou a ka rete. Gen moun ki lougawou pa konnen non Pierre Richard. Nan chache, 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 epi l ap chache san rezonman, san kominikasyon, san ide, sèke li sèlman gen yon moun ki ret la, yo di, a mwen tèl tal kay yon ganyen tèl, epi li genyen. Li menm tou, yo mennen l ale tou, men l pa t konn kisa k te genyen vrèman. Epi kounye a la, li vin ba l yon bagay ke l pa ka konprann. Epi lougawou bò isit, nou di l mal, men Lafrans e lasòsèlri, gen anpil gwo atis fè l, men yo pa pratike l mal. Ok tout detachman se lougawou men yo pa pratike l mal jan nou menm nou pratike l pran fè timoun mal bon fè tout sa n kapab fè ki de mal avè l paske paske lè yon timoun vin nan mond sa li gen misyon l si w kanpe pou di l ke l pap grandi l pap avanse nan menm bib lan Sòm 194 li di w li Dieu de vengeance apparaît so kounye a mwen menm lè m di Dieu de vengeance apparaît se kisa m pral di avèk ide pa m. Dieu de vengeance apparaît m pa konn kiyès li ye ok men kounye a mwen menm m pral chache òdone m nan dimansyon pou m gade pou m wè ok kisa m pral mande Dieu de vengeance lan pou l fè pou mwen an paske lougawou sa ap enmède m. E kòm venerable maître, ki tretman w fè deja e ou gen nan lespri w? Ki tretman w wè w ka fè e gen kote ki tretman w wè w pa ka fè? E kòm venerable maître, nou pa fè tretman. Kòm mwen di w, la franc-maçonnerie pa fè tretman. Anpil moun malad. Non, non, la franc-maçonnerie pa fè tretman. Men yon òm spirityèl, li ka li menm fè tretman. Non, m ap ede w konprann byen. M ap klarifye sa m di a. Pa egzanp, ou gen Blocus, se yon emisyon ki trè prize dan lemonn moun ap gade. E moun yo gen, yo gen atant. Lè w gen yon envite, gen yon bagay yo ap chèche. Se si. Yo gen yon maladi, yo gen yon pwoblèm. Yo ap chèche yon solisyon. Èske tout solisyon a pwoblèm sa yo, kòman pou jwenn yo? A ansanm de pwoblèm ki gen, k ap wonje mond lan jodi an. Gen de pwoblèm ou genyen, gen anpil moun ki vin kote w pou, pa egzanp, li gen yon pwoblèm, li menm li pa konn tèt li. Kounye a, ou menm ou pral pran tan pou kominike avè l. Petèt ke w ap wè pifò Ayisyen aletranje kwè nan bat kat. Menm si w te ka fè nenpòt ki bagay pou li, li mande si w pa ka bat kat la. Ok, ka gen lòt mwayen, petèt yon medyòm, ou kapab fè yon tawo pou moun nan, men lafranmasonri pa fè sa yo. Ok, lafranmasonri pa fè sa. M pa vle yon frè kanpe. Non, ou gen dwa franmasonri, men ou gen plizyè. Non, se sa fè m di w. Ou gen plizyè lòt kaskèt. Non, non, m reponn. Mwen di w, etanke franmason venerable mèt, n ap dirije yon atelye kote ki n ap bay de fòmasyon, n ap aprann moun nan kijan pou l gen konpòteman, paske lè w mason, ou sipoze se yon miwa ki reflete sou tout moun. E se paske ou gen yon bon konduit ki fè ke moun nan ki wè w lan epi li anvi vin nan sèk sa a. Se yon sèk trè konsèvatwa, se yon sèk ki gen anpil moun kòmsi ki konn valè tèt yo. Men konsa jounen jodi an tou se nou jwenn lafranmasonri ki ap devwale men li pa devwale e se sin nan sèk ki rete pozitif toujou ki pa vrèman pran lari. M swete tout moun ap fè nenpòt sa yo fè paske li menm pèsonèlman li vann ou l pa bon papye. M ap rive sou ke ou pale de tretman. Anpil fèy dan la nati ka ede w trete avèk de konesans ke w genyen. Anplis, konsa moun nan ka pwosede de yon movèz espri, epi ou menm fòs enteryè w ke w konnen kapasite w, epi w konnen nan chak nivo ke ou genyen, gen yon kote ki egzakteman tèl mo vle di tèl bagay, li ka konbat tèl fòs negatif, tèl fòs negativ, epi lè sa kounye a ou menm, ou avanse, ou fè sa ou gen pou fè a. Gen de pafwa ou pa menm bezwen fè anyen, epi ou deposede moun nan. Men gen de bagay moun nan genyen, fò ke ou pral fè moun nan pran pasyans avèk tèt li dabò. Aprann entèprete les sept psaumes de pénitence. Ok? Kounye a moun nan ka di w si l pa gen tan pou psaume de pénitence. Si w pa gen tan pou jere tèt ou, mwen menm m pa ka gen tan pou m pèdi pou ou. Se ke si ke w bezwen pou travèse yon dlo, fò gen volonte pou di wi m ap travèse l, m ap kenbe men w. Men pou m pote w sou do m, pou m travèse avèk ou, fòk lè sa a mwen wè gen mwayen pou m pote w sou do m paske tout sa w fè, li gon kote pou bay yon lòt repons adan l. Sèt sòm de penitans, ki lè pou fè yo, ki sòm sa yo, nan ki sikonstans, ki pwoblèm pou gen pou fè sèt sòm de penitans yo? Mwen menm pèsonèlman, m pa chwazi gen pwoblèm pou m fè sèt sòm de penitans. Paske gen de moman ou konn rive, ou santi ke ou twò ajite, ou te frekante twòp espas ki te twò negatif, epi ou di bon fò m mande padon. Gen de pafwa tou, ou just santi kò ou a natirèlman li di w fò mande padon. Epi ou chwazi yon moman nan kondisyon, mwen m fè tout bagay mwen a la manyè ayisyen. Sètadi ke m konn entèprete, m konprann kisa lè m pran yon sak kòlèt m fè l, lè m pran kòmsi yon bagay kòmsi m antre nan kilti mwen an, m pa kite kilti mwen an ale. Epi mwen kouche. E lè m kouche, m konnen ke gen yon metodoloji. Si m kòmanse sèt penitans mwen an pou yon rezon byen detèmine, m pa ka fè sèt penitans pou granmesi. Oke, m ka gen yon pa egzanp, ann pran yon bagay ki si senp. Yon moun fè yon manti sou mwen. E manti an grav, li sape pèsonalite mwen, vin fè ke tout moun ki te fè m kredi, vin rive yon kote kounye a Pierre Richard gen dout sou mwen. Epi m di oke Bondye. Kounye a moun nan detwi w. Vwala. M di Bondye, bon, se avèk ou menm sèlman, lenèji ki pran fòm li vle an, ke mwen menm pèsonèlman, èske se mwen menm ki te kanpe nan yon pozisyon ki fè ke moun sa a fè sa a? Èske se mwen menm ki te ba l chimen pou l pase pou l fè l? Èske se mwen menm ki kite pòt lan ouvè pou l fè l? Èske li fè l pou l detwi m fizikman? M priye pou m mande padon pou pwòp tèt mwen dabò. E lè sa a, m mande padon e m di, oke, ede m soti nan sikonstans sa ke m ye a. Epi mwen imilye m devan enèji sa a, mwen bliye tout sa, m bliye pitit mwen, m bliye tout sa k bò kote m ozalantou, pou ke kounye a mwen, mwen konsakre m avèk sa ke m pral pale èt siprèm nan. 7 sòm sa yo, nan Labib ou jwenn yo? Nan Bib lan yo ye. Kiyès yo ye, sòm sa yo? Nou genyen Sòm 6, nou genyen Sòm 38, nou genyen 46, nou genyen 138, nou genyen 51, nou genyen 32 e nou gen 143. Mwen menm, m gen yon jan m fè yo. Paske la, nan tout sòm sa yo, gen gen 4 sòm ladan yo ki se 4 sòm dezeleman. Dakò. Maten oubyen swa pou fè l? Li depann de ou menm lè ke ou gen tan. Dakò. Enben, n ap raple w w ap swiv Blocus, votre émission de prédilection. Émission sa difize, on se le rappelle, du lundi au vendredi de 4 heures à 6 heures PM. Envite n jodi an, nan Temple du Savoir la, n ap raple li, se Nesly Manassé, li se vénérable maître de la respectable loge, l'Unité des Frères Orient de Fort Lauderdale, aux États-Unis d'Amérique, bien sûr, alors Miami. E li se tou, li gen les titres de grand inspecteur 33e degré, li se Templier Kadosh, député du grand maître ORAU, Ordre des Rites Unis. Donk se li, Ordre haïtien des Rites Unis. Dakò, se li menm nou gen jodi an kòm envite nan Blocus. Ebyen, merci de votre fidélité. N ap obsève premyè poz komèsyal lan. Ne zappez pas, n ap retounen tout de suite après. Chimen la, pou Edi ka chante pou yo la, se vre, bagay la serye. Mwen pa gen jete ti dlo la, pa li pa klere. Merci de nous être toujours fidèles à l'heure de la fidélité, du savoir et de la connaissance. N ap raple w w ap swiv Blocus, yon émission de formation, d'information, d'éducation qui diffusée, l'on se le rappelle, en direct et simultanément du lundi au vendredi de 4 heures à 6 heures PM. Enben, n ap salye de façon spéciale nos youtubeurs k ap swiv nou dans le monde. Nou renmen youtubeur nou yo anpil paske yo toujou atache viscéralement à Blocus, yo toujou atache viscéralement à mwen menm. Menm jan tou, mwen atache anpil a nou menm, nou enpòtan pou m pa di endispansab anpil pou mwen menm. Alò, envite n jodi an, e n ap raple li, se Nesly Manassé, se premyè patisipasyon l nan Blocus, li se vénérable maître de la respectable loge, l'Unité des Frères Orient de Fort Lauderdale, aux États-Unis. Alò, toutalè, ou pral gen posibilite pou kapab patisipe nan emisyon sa, via les numéros suivants, 38 47 82 20, 38 47 82 20, 40 33 95 63. E se de nimewo sa yo k ap pèmèt ou ba w posibilite pou patisipe nan blokis. Alò, e Nesty, n ap pral kontinye pou n gade lòt aspè nan kad deba sa a. Èske gen diferans ant yon franmason e yon rozikwisyen? E menm bagay yo ye? Non, gen diferans, e anpil diferans. Nan ki nivo diferans yo? Bon, depi cheminman yo, se prèske menm bagay, paske yo fò yo konn ki moun k ap vin inisye an, fòk ou gen yon kolonbite, sa nou rele CV a isit an Ayiti. Fòk moun nan li genyen yon papye sètifika de la DCPJ pou nou ka sètifye ki moun li ye, èske se yon moun ki gen yon kazye jidisyè ki vrèman blan. Epi entèlektyèl la tou nou bezwen l tou, menm si ke pou inisye l pa mande w egzakteman ki nivo pou ye, ki nivo pou pa ye. Men etanke nou menm, pou ke nou konnen ke dèke w inisye yon moun, li sijè a vin dirije menm jan avèk ou, menm ki la jodi an. Fòk ou konnen ou ka konn kiyès egzakteman ki pral fè plato a, epi rès yo, paske se sèl enstitisyon ke nou pa ekskli pèsonn. Men nou mande w pou gen yon konduit de bonne vie et mœurs, fòk pa yon moun k ap fè abi sou timoun, k ap fè abi sou fanm, e k ap fè abi avèk lanati, e nou pa inisye ate. Pa ka gen moun ki inisye nan dòmi tou? Wi, li egziste. Men lè li inisye nan dòmi, èske n ap konsidere l kòm franmason? Non. Se inisye nan dòmi, epi yon espri parèt, li ba l tout sa w konnen m konnen yo, epi li la sa li inisye nan dòmi. Non, e yon espri pa ka parèt nan dòmi, li ba w tout sa w konnen w konnen. Tout konesans yo, wi. Non, yon espri ka parèt, li ba w yon bagay a limite. Li limite. E menm liv yo ap li a tou, yo kòde. Non, liv nan dòmi, wi. Wi, bon. Li mennen w al li. Wi, li mennen w al li. Nou, tout sa nou respekte yo, sa se kilti nou an. Ok, sa se de kilti nou an egzakteman ke li ye. Mwen menm, m te konn m t ap di talè, Richard, m t ap eseye mande moun k ap swiv nou la yo, moun ki gen zòrèy chèf deta yo, eseye gade pou n wè si n te ka fè yon inifikasyon avèk tout sèk ki egziste yo, ki di ke yo se sèk mistik. Paske ou konnen li. Yo ka inifye. Yo kapab inifye. Sa pa vle di, inifikasyon an pa vle di ke sa w fè a ou pou vin jwenn mwen non. Se ke mwen rekonèt ou, ou rekonèt mwen, mwen respekte w, ou respekte m. Men quand il s'agit que pour le pays, nou mete ansanm. E sa n ap fè a, nou gen yon klas pou li, nou fè yon fòmasyon pou li. Tout moun konprann, sa w pa konprann, nou di w pa konprann. Sa w vle ajoute, depi l fè sans, depi ke li p ap vrèman deranje atmosfè lan, nou di oke, n ap fè l, n ap fè sa, n ap fè sa. Sa di ke se sa. E dezyèmman, m ta eseye mande tou, se pou te tout moun ki nan mistik chwazi pou n di jounen jodi an, mande moun yo pou yo mete nan konstitisyon an, pou yo ba nou drapo wouj e nwa. Oke, mande moun yo nan moman sa n ap pale a la. Poukisa yon tèl chwa? Paske se drapo viktwa la. Ok, se drapo viktwa la, se drapo ki fè respekte w etanke moun ou ye an, se l'ordre du chaos. Dakò, e ou ka eksplike m poukisa dans l'arbre séphirotique li pa konseye pou nou rantre dan, m pa konn sou konsèp sa, Da'at? Li pa konseye pou rantre sou la Da'at. Wi. Èske li pa konseye ou dimwens moun nan pa gon konesans? Ok. Paske. Ou ka antre? Dè ke m bezwen antre, m ap antre. Sa depan kisa m pral chache, kisa m pral fè. Ou ka di piblik lan sa k Da'at lan, paske ou konnen yon seri de bagay, paske m di li. Bon. M ap kite se ou pou eksplike l. Paske, se kòmsi ou vle pale m de lanj de lamò, kòmsi ou ban mwen son lòt non, epi w ap tann devan kòmsi pou m pot tèt mwen ba ou. Tout sa w fè nan lavi, li gen de bagay ladan l, lavi ou lanmò. Ok? Sa vle di ke tout sa ke w ap fè egzakteman, li mande w yon liy dwat, e nan liy dwat lan, ou ka ale, dè ke l dwat, se ke ou p ap fè erè ladan l. E pou w pa fè erè ladan li, fò w se yon moun ki pa viv nan mond sa a pou mond sa a. W ap viv nan mond lan, sèt, men pa pou mond lan. Ou ka viv nan mond lan, epi ou pa egzakteman fè sa mond lan ap fè. Paske mond lan jounen jodi a se materyèl sèlman. Ok? San konesans yo, san respè yo. Dè ke jounen jodi a ou pa respekte yon grenn polisye ki kanpe nan lari a pou l pale avè w, ou pa ka di m se yon mistik. Ok? Paske kòman ou fè ou respekte lè w limen yon etwal, ou konsakre l, ou fin konsakre li, epi ou limen l, ou gen respè pou li. Sa di ke fòk ou aprann respekte chèf la ki bò kote w sou latè an, ki pral ba ou sajès pou respekte antite ke w pral avè l la. Ou ka kòmsi se yon moun ki awogan, Epi, tout moun pa ka pale avè w, men lè w rive devan antite a, ou pa ka fè tèl awogans. Paske antite a, se kòmsi se yon fi w ap file. Gen yon jan pou prezante w, gen yon jan pou parèt. Sa depan kisa ke w ap fè a. Sa vle di ke gen moun ki di w, a, si w rive la, ou ka dis, ou ka dat. Non. Ou kapab di ke chemen sa a, li glisant. Men m pral pase la pou m wè ki kapasite ke mwen menm mwen genyen. Ou fè eksperyans lan, Pierre Richard. Men ou pa fè eksperyans lan pou rive la pou al likide, pou al fè yon moun mal. Jounen jodi an, nou pran kilti nou an, nou rete sèlman ladan li, se deranje, deranje, deranje. Pandansetan ke nou gen yon pakèt bagay. Aktyèlman, jounen jodi a, pa egzanp, nou pran fanm saj yo. Yo pa al pyès kote, Pierre Richard, pou yo aprann sa y ap fè a. Gen se nan dòmi. Ok, e gen lè ke ou ka rive la jodi a, ou tande ou gen yon pwoblèm la, epi moun nan di w, a fon ti chita non. Epi li mennen w ba yon pye bwa, li pran ti fèy la, li gon jan li ranje l ba ou, li di w al bouyi l konsa bwè, epi ou jwenn solisyon an. Men nou plis pa kwè nan sa yo kounye a, tout moun kwè, nou m di w nan yon seri de bagay, fò w rele dis, fò w rele dat, fò w fè sakrifis, fò w fè dis, fò w fè dat. Jodi a peyi an, nou gen konsèy. Tout moun yo ki gen mwayen yo, ki gen konesans yo, mwen menm se efò m ap fè, se yon etanke yon pyonye, n ap chache pou nou wè kijan n kapab pote kontribisyon pa nou nan peyi a. Men jodi a, poukisa nou pa ini nou pou ke nou di, an nou batay pou nou gen drapo nou an dabò? Paske egregò drapo sa a ki se legregò de Jean-Jacques Dessalines, notre empereur, jounen jodi a, m respekte kote ke li ye a, l ap fè anpil kòlè, e se pa blan, e pa etranje a ki fè l ap fè kòlè, se pwòp pitit li. Paske si w pa ouvè pòt la bay moun antre, moun pap ka antre. Dakò, e ou ka ban nou yon ide sou diferan dimansyon mistik yo? Pwen 1 pou rive nan 10, ou yon egzanp pou rive nan 33, oubyen 33 pou rive nan 1, si w envèse l. Kòmsi, kòman ou fè gravite a, se sa w vle? Men tankou jan m di talè. Diferan plan yo. M ta ka di lè diferan plan mistik. Bon, plan yo, depi ke nou kòmanse, nou pale de eleman, se labaz. Ok, dè ke w pale de eleman, se ke kounye a la ou menm, chak eleman yo gen itilite yo, yo gen plasman yo, yo gen pwòp enèji a yo menm. Sètadi ke gen de pawòl moun nan ba ou, se pou l kòmsi konplike bagay la nan men w, gen de pawòl moun nan fè w tande, se pou w ka di kèt, misye gen lè bon wi. Men san pou otan, la simplicité des choses, se li menm ki pral pwogrese avèk ou. Paske ou pa ka fè anyen san ke ou pa fè egziste an vibrasyon eleman yo. Sètadi ke lè w pale de dimansyon, dimansyon se ke m ka di ke m pral fè yon bagay la, m pral rele Rafayèl pa egzanp an tèl dimansyon. Men èske dimansyon ke w rele Rafayèl la, li stabilize ladan l, se dimansyon ki rekonèt a Rafayèl? M ka envoke Mikayèl an trèzyèm dimansyon. Paske Mikayèl se yon anj sèlman ki pote epe nan dimansyon ke li ye an, yo plase l o sid, paske se nan espas sa ki genyen tout espri ki negatif yo, ki espri ki fè moun kòmsi mal yo. Sa vle di ke yo mete l pou lite pou ou, ke nou menm yo rele li se Michèl Akanj, kèlkeswa non te ka ba li, men yo mete l, yo plase l la pou batay, paske nan lye li ye an, se lye sa ki pote dè fid negatif. Dakò. Kisa w konnen de mazanza nan franmasonri a? Ou pratike mazanza yo tou? Sa ki yon mazanza? Lè yon mason di w entèl ap fè mazanza, se lè ke moun nan kite sa l ap fè kòm òd masonik, li antre dan la maji nwa. Pa egzanp, moun nan ka leve la epi yo wè li a frè a, yo wè l nan yon simityè. Y a di a w ap fè mazanza w frè. Ok? Men, menm etranje a tou li konn mo mazanza a tou. Èske w konprann? E sitou moun ki pa inisye yo, lè w al nan tanp, pa egzanp, gen kote m te travay, m te nan avèk tanp dè jwif, tanp jwif, epi ke ou wè moun nan di, a, entèl ap fè mazanza. Kòmsi pou li menm se sa l pa konprann nan li rele mazanza. Tankou si m mande w bay piblik la yon de mazanza ou ka fè sa? Non, paske m pa yon. Ou pa nan mazanza ou? Non, m pa di ke m pa nan mazanza, paske gen de, m pa konnen egzakteman. Mazanza a, se sa moun nan pa konprann, li di w ap fè yon mazanza. Langaj antre frè ak frè, ant inisye ak inisye, li ka di w fè mazanza, sa vle di ke ou fè yon sekretism, ou melanje sa ak sa, gen sa ak sa pou ba w yon bagay. Men, e, tankou jan, m pa yon majisyen, kote ke m pral di yon moun, m pral fè yon bagay kòmsi dis pou dat. Men la sèl choz mwen konnen, avèk volonte, avèk kapasite, ou kapab konnen pou di ke. Men sa m te vle di. Pa egzanp, moun ki pa gen chans, ou pa gen yon mazanza ou ka ba li pou retire devenn nan sou li kont giyon? E mwen menm m pa kwè nan chans. Ok, m pa kwè nan chans. Se sa k fè ke nan lafranmasonri, nou plis pale de, pa egzanp, si n ap pale de sa, nou pale de pafen awomatik, ben awomatik. Pa egzanp, moun nan di w ke m pa gen chans. Se langaj sa l genyen. Epi kounye a la, ou pral kòmanse, menm sa m t ap di w la, kounye a ou pral pase nan yon purification des chakras et lavement et purification des chakras. Lè ke w fin rive nan estad sa kounye a, ou pral fè moun nan aprann pran pasyans ak kò li pou fè l konnen egzakteman men ki etap, men ki etap, men ki etap. Ou pral konnen dat moun nan te fèt, ou pral chache tout sa yo, pou chache konnen ki som ki mache avèk li, ki lè ke l te fèt la, egzakteman nan lè l te fèt la, ki antite egzakteman ki te asiste lè l t ap fèt lan. E tout sa ou pral chache konn ki dekan. Se yon ekip etid ke li ye, e lè ke w fin chache konn tout sa yo, apati de sa w jwenn de rechèch sou moun sa a, ou pral konnen ki engredyan ke moun sa a dwe sèvi, ou pral konnen ki engredyan ke w sèvi avèk moun sa yo. Dakò. Enben, e Dimitri Lauture, san tranzisyon, nou pral kòmanse resevwa apèl oditè, telespektatè ak entènot nou yo. N ap raple envite n jodi an se Nesly Manassé. E, alò, e Nesly Manassé, il est vénérable maître. 38 47 82 20, 38 47 82 20, 40 33 95 63, 40 33 95 63. N ap raple w w ap swiv Blocus, votre émission de prédilection. E m t ap di yon bagay avan ke nou antre, se ke lòj ke m ap dirije a nan moman an, li rele la respectable loge L'Unité des Frères numéro 7, Orient de Fort Lauderdale. Se ke se yon lòj ayisyen ki resevwa mason ki an bòn, ki genyen tout respè yo, ki genyen tout nòm yo e ki respekte règleman jenero e konstitisyon masonik lan. Dakò. Ebyen, n ap pral pran lòt, n ap pral pran apèl yo. 38 47 82 20, 40 33 95 63. E n ap mande zanmi yo bese volim aparèy reseptè ki lakay yo a. Fò n ale ekstrèmman vit paske lè ap fè n lagè. Ann pran premye apèl. Bonswa. Alo, bonswa. Bonswa, mon frè. M ap tande emisyon an la. Pale yon ti jan pli fò. Ok. M ap tande emisyon an la. Yon seri de moun ki vodou ki resevwa gwo grad lespri nan dòmi, kisa l ka fè a sa? Mèsi anpil. Repons, Manassé. Yon seri de moun ki nan vodou ki resevwa de grad mistik nan dòmi, kisa l ka fè a sa? Lè w resevwa yon grad nan dòmi, se yon bagay kòmsi astral, men kounye a, si w ke w nan vodou, m kwè ke w gon kote w te pase, w te pran yon fòmasyon, ou sipoze chache wè moun sa a pou eksplike li, e se fò se yon moun de konfyans, ki gen sètenn sajès de konpreyansyon mistik, e ki kap kòmsi entèprete sa ke w te wè a. Pafwa, de trè souvan, sa w ke w wè a, jan w konn entèprete l la, l konn pa sa vrèman. Dakò. N ap pran yon dezyèm apèl. Bonswa. Wi, alo, bonswa. Bonswa, mon frè. Wi, bonswa. Wi, mesye a t ap pale de dantò. Alò, m ta renmen, kesyon m ta renmen poze l, m ta renmen konn ki peche dantò a ka, ki tip de peche dantò a ka pwovoke yon moun fè. Mèsi anpil pou patisipasyon w nan Blokis, Manassé. Ann ale. Mwen wè kote zanmi an vle vini. Pa gen espri ki fè w fè peche. Se ou k fè espri a fè peche. Se ou k mande l sa w bezwen an, li ba ou sa w bezwen an, jan w mande l. Gen anpil moun ki di ke dantò fè yo, pa egzanp, si l fi, l renmen fi. Gen anpil moun ki di w dantò fè si l gason, l renmen gason, ki se fo e archi fo. N ap kontinye resevwa lòt apèl, 38 47 82 20 e 40 33 95 63. N ap raple w w ap swiv Blokis. N ap pran apèl, e Dimitri, dakò, 38 47 82 20 40 33. Nou gon zanmi an liy, bonswa. Alo, Pierre Richard. Bonswa, mon frè. Bese volim nan pou nou, ki lakay ou a. Dakò, dakò. Mèsi. Ann ale. Wi. M te vle mande, m salye nou dabò. Nou salye. M te vle mande envite a, li te pale de Jesus Salada, m ta renmen konnen sa Salada vle di. Paske li bay plizyè definisyon, donk m ta renmen konn sa silvouplè. Mèsi anpil pou patisipasyon nan Blokis. Repons. Se yon sijè, bon, prèske tabou, men m te di, m pa di Jezi Sananda, m te di Yesus. Ok, se ebre Yesus Sananda. Ok, se. Sa l ye Yesus Sananda? Se sa ke moun yo rele Jezi Kris la. Ok, mwen menm se, m plis konfòtab avèk li, paske pa t gen Jezi blan, pa t gen Jezi cheve long, pa t gen Jezi bèl gason, gen yon Jezi ki te rele Jezi, e ke nou menm nou rele l Jezi, kèlkeswa dimansyon an, m respekte tout moun ki ba l non ke w vle. Men mwen menm, mwen fè rechèch pa mwen e m adopte Yesus Sananda. Nou gon zanmi an liy, bonswa. N ap pran yon zanmi. Alo, bonswa. Wi, bonswa. Wi, wi, m ta renmen pou, alo, m salye nou. Nou salye w tou. Mwen ta renmen pou mèt la reprann psaume de pénitence yo pou mwen, silvouplè. Les psaumes de pénitence. Mèsi anpil raple zanmi pou zanmi sa. Li di w raple l psaume yo. Ok. Nou gen te di se psaume 6. Èske gen de lè presiz pou fè l? Tankou 2 zè, 3 zè, 4 è, 5 è, pa egzanp, wi, midi. Pou mwen menm, lè mistik pou mwen menm, se pa midi. Se ke se 3 zè ou 9 è di swa. Pou mwen menm, eksperyans veki. Sa se eksperyans pa w? Ya, eksperyans pa m. Men gen lòt eksperyans ki bay midi, ki bay midi, ki bay minwi, ki dis, ki dat. Dakò. Paske midi, planèt la yon ti jan ajite, sa depan kisa w ap fè. Ok? Men lè ke 3 zè e 9 è, pou mwen menm se tan ki plizoumwen apwopriye. Raple l sòm yo. Wi, wi. Nou te di se sòm 6, sòm 46, sòm 138, sòm 51, sòm 32, epi sòm 143. Kòman pou l fè yo, chak sòm yo, konbyen fwa? Ou konprann? Konbyen fwa pou l dwe fè sòm yo? Yon sèl fwa? Non, non, se yon sèl fwa. Se yon sèl fwa, men mwen menm m gen yon teknik. Mwen fè chak sòm yo, paske pa bliye ou di penitans. M fè chak sòm yo a yon mouvman, pèsonèlman. Ok? Ki mouvman? Nenpòt mouvman ke ou ka chwazi, si ou pratike yoga, si ou pratike sant de meditasyon, ke m pratike sa anpil, se di ke ou ka chwazi fè l. Pa egzanp, si ou fè youn sou vant, ou ka fè youn sou do. Men sa ke m vle fè moun yo konprann, lè w ap fè sèt sòm penitans lan, pa gen grandizè ladan l. Se imilyasyon. Imilye tèt ou nèt, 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 nèt. Si w ka kriye, menm kriye. Ok? Pou kapab lave w de sa. Men sa ki esansyèl, se ke gen, yo, mwen menm, gen yon jan mwen nimewote yo. Kounye a m bay li konsa, men gen yon jan ke w dwe nimewote l ki bay repons de tèl som a tèl som. Dakò, n ap pran dènye apèl lan, Dimitri. Le dernier appel est 38 47 82 20 40 33 95 63. Bonsoir. Alo, bonswa. Bonswa, zanmi m. Mwen salye ou, Pierre G, mwen salye entèvenan. Alò, mwen santi mwen byen paske mwen fè emisyon an jodi a. E mwen te vle poze entèvenan yon kesyon. Alò, èske genyen la kabal tou senp oubyen genyen la kabal karsis? Sa se 1. Èske genyen, èske, alò m ap repran, èske gen la kabal oubyen genyen karsis? Ebyen se karsis lan, se paske frè a jan li t ap pale an, li pale avèk yon santiman de degou, e paske li te di kèlkeswa ou karsis, whatever sa w ye an, paske sa te mwen, sa te sa se yon santiman de degou, èske ta gen pwoblèm avèk karsis? Moun ki ta fè e des entités matérialisées sous des formes humaines. Dakò. Mèsi anpil. Repons. Ya, kabal, karsis, pou mwen gen yon. Ou pa p elabore twòp non. Non, non, m pa p elabore. Se sèlman diferans, se ke karsis lan li diferan avèk kabal, paske kabal la li pa nan denmon, men karsis la se denmon. Dakò, se la repons. Enben, e pou zanmi ki ta renmen rete an kontak avèk ou an Ayiti, aletranje, paske m konnen se plis Miami ou ye, Fort Lauderdale, e bay nimewo telefòn ou non, e Lesly. Ok. Si posib. Telefòn, paske poukisa li trè souvan Pierre Richard. Ou pa bay li, ou pa enterese. Non, non, poukisa m ap di w, lè ke w bay telefòn, plis moun ki rele w se moun kòmsi ki pa vrèman rantre dan la matyè e ki respekte yon seri de bagay. N ap bay yon telefòn kote ke nou kapab eseye, m ap bay yon telefòn Ayiti pito, paske menm m p ap rete, men si toutfwa kòmsi yon moun nou gen yon konvèsasyon ki vrèman enteresant e pwodiktiv, m ka ba l telefòn mwen entènasyonal. Men pou lenstan se an Ayiti ou ye. Yeah, m ap bay. Ou pa gen lontan non la. Non, non, m prale le 14 si Dye vle. Ah ben ok, ann ale. Pou Ayiti a. Pou Ayiti a, nou di li se 34 92 80 80. Reprann ankò pou nou. 34 92 80 80. Enben, n ap remèsye w wi, Nesly Manassé, e pou patisipasyon nan blokis jodi a. Se mwen menm Pierre Richard ki pou remèsye ou. Se yon plezi, yon onè pou mwen tou. E mwen rete kwè mwen avèk tout moun ki t ap swiv nou yo, ki ou gen yon fanatik ki vrèman enòm, ki vrèman branche tou. e a nenpòt ki moman ankò, nou kapab entèveni pou yon lòt dimansyon. M remèsye w, menm si m konnen w te ekstrèmman an reta. Wi, bon. An reta nan blokis jodi a. Toujou evite sa, hein. Pou pwochèn fwa, m oblije la inèdtan, inèdtan, paske chak kote w fè isit, Pòtoprens, kòmsi ou panse ke w ka gentan rive, epi kamyonèt kanpe nenpòt ki jan, moto, bon. Nou oblije respekte sa. E pafwa lè w prese tou, tout bagay vin kont sou wout ou. Mwen eskize tout moun ki t ap tann yo, men yon pwochèn fwa, m ap la inèdtan davans. Mèsi anpil. Enben, n ap raple pou kòmantè, kritik, sijesyon ak analiz, pa bliye ekri m nan nimewo WhatsApp mwen 37 62 47 95. Pa bliye tou, ekri m nan adrès elektwonik mwen ki se guillaume29richard@yahoo.fr. Pa bliye abone avèk chanèl nou an ki se Blocus. Enben, emisyon sa a, li te posib gras a nos deux magiciens de la nouvelle technologie de l'information et de la communication. Nou te pale de Saül epi Dimitri Lauture. Merci à vous tous et à vous toutes ki t ap swiv Blocus pou te prezante w li nan mikwo a non pa m. Se Pierre Richard Guillaume, ke tout moun konnen sou non P R G. Bonsoir politiquement, socialement et économiquement. Merci de choisir intelligemment, professionnellement et objectivement Radio Téléstorm pour vous servir la tempête de la vérité, de l'équilibre et du professionnalisme. Bonsoir. Chimen la.